Men cheri, kounye a la m gen dwa rele w cheri, paske ou se fanm pa m. Se, ou konnen, m potko nan renmen. Se sa k koz, se la nou ye ansanm. Wa montre m boo. Wi, m ap fè sa, cheri. Men m wè bag nan men w cheri. Ou te marye, ou di m ou te marye, men ban m di w, se mwen ki pou remete yo, se mwen ki pou remete yo pou ou. Wi. Cheri, m vrèman kontan sa. Ou konn sa k pase la? Jodi a m pral fè w pran vijinite m nan. M pral fè w pèdi sa. Fè n al nan chanm nan. Ay, gen la bay. Oh, apèn m sot kay fanm nan, jan w wè nou te di bagay la konsa li pase pitit. Li wè nan travay la. Kòman li pa banm ni an, ou konnen mwen menm m konn met may. Li tonbe redondita. E verdad? Ahan. So, sa w konnen k pase la? Li voye m, epi, ou konn sa k m plis pa renmen an? So, li vle pou m ret nan kay la. Rete nan kay la bon pou mwen wi. Pero, kay mwen an, so, m pa konn sa m ap fè, pero rad mwen m pral dèyè la m bay nan kay. Ebyen pitit m ap jere kay la pou ou, ou konnen m la baz. Epi bat pou rantre m nan kay la tou wi baz. Wòl yo banm jwe nan kay sa la pitit. Li rèd anpil sèvant. M pa bezwen jwe. Sèvant? Fanm sa wè w ka fè sèvant li? Li pa gade w byen? Pero pokipe w, ou konn sak pi bon an, m gentan mete nèg la alèz. M gentan wè l pale avè l wi, m di l e pou li ki fè m pase chemen sa, m vin travay la. Ok, sa m konnen, m konnen ou pap pèdi batay la. Pitit, pa di bagay konsa non. M pa konnen kay mwen an wap fon jan pou mwen avèl. Non map jere kay la pou ou pa gen pwoblèm. E lòt mawozo a menm sak pase avèl? Ah lòt mawozo a m te wèl m te pale ansanm avèl m met on may sou li m di konsa ou pa renmen vre se mwen ki renmen li gentan menm pati ansanm avèm nan restoran al manje tout bagay. Ah m pa tcheke, m pa tcheke, ou mèt fè sa w vle avèl ou wè ti nèg sa w wè la sèl ou wè m wè l m pa menm konn kote l soti san m annik mache avèl ou wè sa m gentan fè pou al travay. Pero, ti bagay sa m wè Claude ap lave. Mwen panse egare, men li pa egare, li konn E pa ou m te wè dewa lòt jou a. Oh oh! Enben pitit ou konnen. Lakay ou m ta prale la, kote m ta kounye a m wè w. M ap tou fè wout la ansanm. Enben pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. So, degaje w a lòt nèg la, ou konnen, met may. M ap met may avè l. Men ti piti sa fò m gen nan. Non, epi fò w jere m ladan tou wi baz. Kisa? Ou pa zanmi m. E baz nou ye, ou pa ka fè sa monchè. Li fè m mal men li dous wi. Li ta fè w mal cheri. Se konsa bagay sa te dous? Wi konsa l te dous. Tout bagay sa ou pèdi. M te gen anpil tan m pa te fè sa. Epi lè mari m nan mouri. Ou fè m santi m byen. M santi senti m mòl kounya. Dous. Sa va Catalina? Sa k pase la menm? Catalina! Mal. Oh, Robert! Kijan w ye la menm? M byen wi, sa k pase? Mwen wè w avèk malèt nan men w, sa k pase menm? Non, pi wo a la m prale, m pral kote yon moun mwen. M pa konsa menm, sa k regle menm, epa m pa janm wè w ankò. Ah mwen la m poze. M tande w ap byen pase la zanmi m nan. Kòman w byen pase? Bon, ou konnen, depi lè nou te fin kwaze a, kòman bagay yo te ye. Epi m te pran kwaze avè zanmi m nan, bon l di m yon bann bagay sou bagay sa yo, ou pa renmen m vre. Kisa? Manti w ap ban m bagay sa yo. Sa m tande la a? Sa w tande a? M pral retire manzè nan kòlèt mwen si se konsa l ap mache fè manti sou mwen. Epoutan m byen renmen w, m byen renmen wè w, ou byen nan sans mwen wi. Se vre? Wi. Ah bon. Men m pa janm wè w apre sa, sa k pase? Men kote w prale la? Bon, kote yon dam la m prale la wi. Se vre? Wi. Bon, mwen yon moun m ap tann la, bon. Si w vle nou ka fè wout la ansanm paske m ka akonpanye w nan wout la. Paske m p ap fè anyen la, yon moun m t ap tann, moun nan poko, moun nan pa vin. M wè lòv solèy la. Se vre? Si w t ap tann yon moun, ou te ka tann li nan lonbraj, nan yon solèy konsa. Non, paske moun nan te prèske rive, li di m l ap vini, bon m pa janm wè l antann kounya m wè w la m tou rele w bay, m konn sa k pase paske m wè w avèk malèt. Si w pa rele m la m pa t ap konnen. M te byen serye nan wout mwen la kote m prale a. Ebyen m ka akonpanye w non. Non, pa gen pwoblèm. N a wè yon lòt jou. Se vre? Wi, n a wè yon lòt jou. Ou konnen m gen nimewo w. M a rele w. Ebyen oke, m ap tann ou. Dakò. M ap tann apèl ou. Dakò. Tande. N a pale, tande. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Sa vle di la, ou gentan fè anpil tan nan stasyon an la? Wi, m kanpe tout kanpe, m kanpe m ap tann ou, m pa janm wè w. M ekri w, oubyen m fèmen telefòn ou twòp, madanm. E pa sa pitit, ou konnen m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ye la? Wi pitit, mwen kou di w sa m ap pran. M santi m dekonsantre. Wi, di m non, sa k ap pase konsa? Pitit o, m tèlman gen pwoblèm anfen. Ki jan de pwoblèm konsa? Pa e ou m oblije rele vin kote m pase m santi m pa ka rete ak bagay sa pou kont mwen. M pa kapab non. Men di m non. Depi lè m fin pale avèk manman m de bagay Wobè. Li di m si m ka kite avèk Wobè, depi m vle kite avèk Wobè se tou kite kay la. Mwen m pa konn ki avantaj li gen nan Wobè bon. Ayy. E ou sa w fè nan sa? Sa pou m fè? Èske m pral kite Wobè touye m? M pral oblije admèt m gen laj pou m reskonsab tèt mwen. Kounye a la, m fè tout sa m te kapab dja. M di l sa m ap sòti, li pa menm enkyè de sa m ap di l la menm. Dja m annik pran malèt mwen m sòti. Lè w sòti kote w ale? Aktyèlman la pitit e ka yon zanmi m ap dòmi. Ou pa t ka rele m? Menm si yon jou m t ap fè tout sa m te konnen menm si yon jou te ka fè lakay la avè m. Ayy pitit o! M t ap gen tan pou m te rele w la? Sa fè w pa t gen tan pou rele m nan? Bagay sa te twòp pou mwen sè. Ou pa sonje ti nèg nou te kwaze nan restoran an? Wi, m sonje, m raple m. Di m sa l ye. E li menm m oblije rele. M just, m pale ansanm avè l, m eksplike l, paske m t ap pale ansanm avè l, li t ap mande m sa m genyen. Kounye a m eksplike l men sa k pase. Kounye a la, li di m konsa ke li pral pale avèk dam kote l ye an. Dja kòm nan kay kote l ap viv la, gen kote ki vid, l ap just, l ap pale ansanm avè l. Donk, pou m te ka vin fè yon de twa jou. M rele w pou w ka di m sa w panse, kisa w menm ou wè m ta fè. Men ou kwè si w al nan kay la w ap alèz? E pa pou alèz non. Deja m pa pral rete tan pou fè jounen nan kay moun yo, m pa kwè. Paske depi m fin fè tout, depi m dòmi sèlman, paske depi w jwenn yon kote pou dòmi, w ap jwenn tout kote pou regle lòt bagay wi. Men sa w ap fè, w ap prale? Bon, rele m rele w pou w ka di m sa pou m fè. Enben ok, ou prale, m pral ansanm avè w, pa gen pwoblèm. M pral ansanm avè w pou m ka wè ki bò w pral rete a, paske imajine w, ou leve ou kite kay la, ou pa rele m, ou pa di m sa, se kounye a w rele m w ap di m fò w kite kay ou. Sa fè wè sa k rele Robert a, m pa bezwen kontra avè l menm. Franchman, ou nyeze l, wè lè w ap pale m de Robert sa, ou fè tèt mwen fè mal. Ah bon, sa e pa Anisha. Èske w wè se w ap mache konsa w rankontre avè l? Anisha! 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 Silvouplè. Bonsoir. Bonsoir. Kouman w ye? Kote w soti w ap vin ateri w ap vin kote bouch ou soti? Men sa k pase Anisha? Kòman sa k pase a? Sa w ap di m la a? M rele w, ou pa pran telefòn. Rele m? Wi, m rele w, ou pa pran telefòn. Pandan w t ap djondjonbe avèk fanm ou w ap pwomennen nan tout kote, kòm m wè e fanm lari w renmen. M pa fanm lari. Men m ap di w yon bagay, si yon moun ap mande m yon enfòmasyon, m ka ba l enfòmasyon. Enfòmasyon kisa? Moun ap mande m yon enfòmasyon pou m kote kay yon moun, m ba l enfòmasyon, epi ou menm, epi ou menm ou nèk ki parèt, ou fè yon bann estipid bagay, ou joure. E lè w t ap antre nan restoran avè l la, ou pa t vle l te wè m nan? Mwen menm? Robert, ou konn sa k pase? M ap di bagay, m ap di bagay. Robert, ban m di w, ou konn sa k pase? Ret nan wòl ou, oke? Akoz de ou menm m kite kay manman m, oke? M kite kay manman m. ok? Antouka, ann kite sa, ban m di w yon bagay. Sa m vin di w la, kòm sa te gentan pase deja, m vle pou nou retounen, pou nou retounen, pou ban m yon lòt posiblite ankò, pou nou ka retounen ankò. Ou konprann? Paske sa p ap repete ankò. Ou mèt kanpe la, m ap tounen avè w. Vin ba l, vin ba l. Anisha, vin ba l. Anisha. Di m non, ki tout bagay ti nèg sa ap rakonte w la konsa? Pi move jounen m te ka pase. Pi move jounen m te ka pase. Pi move jounen. Kounye a w wè moun nan ap pase, l ap rele. Epi l ap gen bwa dan. Anisha, Anisha. Epi l pa wont. Li pa ka rete avèk gwo mankouloul la. Ou gen pwoblèm avè nèg sa. Mon nèg pa gen pwoblèm kò tout kote ou pase l pral. E vre cheri. Se sa doudou. M ap chase l tankou movèz espri. Bon la m mande w on lòt opòtinite. Opòtinite kisa? Opòtinite, mwen menm depi m kite w m kite w nèt wi. Ou kwè m nan tout bagay sa yo. Pitit m pa ka kanpe nan solèy la, m pa ka nan vini yo pase m. Cheri, m al benyen. Wi, al benyen. Ou se fanm prive.